N ap resevwa nan radyo pèp lan, radyo Preferans FM, jèn fi sa a. W ap gade bò kou l. Li sòti Dezyèm Plèn. Non, sa, nan Mawo. Nan Mawo? E pa Dezyèm Plèn? Nan Mawo Tigwav? Nan Mawo. Wi, mwen ou menm, kote ou sòti? Nan Mawo. E li menm? Dezyèm Plèn. Kote w abite? Nan Mawo. Ou abite nan Mawo, men mari l lan se moun Dezyèm Plèn, Dezyèm Plèn Tigwav. Men sa mari an fè l, a yon jilèt. Mari an se kou l li t ap koupe. Nou pral tande l nan pale pale w. Kòman w rele jèn fi? Berline Sigrin, men jwèt non m se Woodline. Kòman? Berline Sigrin, jwèt non m se Woodline. Sa k pase w konsa la menm? Mwen t avèk mesye a, m gen Ki mesye sa a? Dormenville Veni, m t avè l, m gen 2 timoun avè l. Kounya, 2 timoun yo te nan men l, m te Pòtoprens, yo rele m yo di m timoun yo ap pase mizè. Kounya m al nan ministè fanm, Kounye la, lè ministè fanm nan ekri mwen, m di l timoun yo ap pase mizè, m bezwen pran timoun yo nan vandredi. Ministè fanm nan rele l nan vandredi pou l te pase nan biwo a, kounye la l pase kote m, li ban m youn nan timoun yo. Kounye la l di konsa lòt sa nan men l nan, li bay manman ni, Dormenville Veni. Mari w? Wi. Kounye la li bay manman l youn nan timoun yo, li ban m youn nan timoun yo. Kounye la, nan jedi a, l pote yo ban mwen, l di m l ap okipe l nan men m. Kounye la te gon farinay lapli k t ap tonbe, kounye la. M ba l dòmi. Pandan m ba l dòmi an, lè l fè 3 zè di maten nan vandredi, l leve, epi tou li rale yon kouto. Li ouvè pòt lan pou l sòti. M mande kote w pral la? Li di m pa bezwen konnen. Apre sa, li desann kote m te kouche a, l rale yon kouto sou mwen epi menm kote pouse m pouse men li mande Woodline èske w p ap tounen avè m? M di non m p ap tounen avè w paske w te gen madanm ou. Ban m youn nan timoun yo, rete a sa nan men m ap okipe sa nan men nan. Kounye la, pandan m voye men l avèk kouto a, epi l te gen yon jilèt li tou pase l anba kou m epi l tou kouri, l kite kat elektoral li, l kite telefòn li. Epi l kite menm sandal ki te nan pye l epi m pa janm tande l ankò. M te tounen nan ministè fanm nan epi ministè fanm nan voye m nan tribinal la, yo fè yon manda dame yo ban mwen, apre sa yo voye m al fè sètifika kou an, lè m ale m pa jwenn doktè, m tou pa al ankò. E si l te touye w menm? Si l te touye m, li t ap tou kouri toujou, li t ap tou mawon. E dèyè fanm li te ye? Wi, dèyè fi l te ye menm, paske m di m p ap tounen avè l epi l tou rale l. Lè l fin pase jilèt la, m wè l anmwey, manman l tou pete pòt lan, l tou kouri, li kite kat li, telefòn li, l pa gentan pran Bon, se Bondye ki fè e pa venn ou l koupe wi. Wi. Si li te koupe venn sa menm. M t ap tou mouri. Pou n fini, sa w ap di menm? M mande nenpòt kote pou l al fè kat lan, pou yo pa fè l pou li, pou yo mande l al chache kat yo, Dormenville Veni, paske tou de kat yo nan men m, men kat yo. M pa wè l non. Elisa? Wi. Ou tou kenbe kat la? M tou kenbe toule de kat lan nan men m. Sa k depanse pou ou lopital? M pa t al lopital. M t ale, kou an pa t ka bagay, epi m pa t jwenn doktè pou fè sètifika kou an pou mwen. E manman m k ap mete poud sou li avèk pomad l ap bagay. Yè swa pou m dòmi, e ti polis m bwè pou m dòmi, men m vire, m pa ka vire kou an. Si pou m vire, fò m tou vire tou an nèt. Venn nan pa afekte? Non. M pa al fè sètifika kou an tou, m konn si l fekte tou. Fò w ale, fò w al lopital. Wi. Non w? Berline Sugré. Mari w ki mete w nan eta sa? Wi, Veni Dormenville. Li te vle kouche avèk ou? Wi. Ou pa vle? Wi. Li rale jilèt pou l te koupe kou ou? Wi. Ok. Nou menm onivo Eskwad Demokratik, Eskwad Demokratik remèt yon kaye de chaj avèk Komisyon Nasyonal, Komisyon de Medyasyon k ap dirije pa Monsenyè Ogé Beauvoir. Kaye de chaj la nou di, PM Ariel Henry la pou 7 fevriye 2024. On moun ou pa bezwen ap fè manifestasyon, pa gen okenn manifestasyon k ap pran nan peyi a la. Paske tout moun pou ki ta fè yon manifestasyon pran, tout moun sa yo anndan pouvwa. Ou pa bezwen ap kraze kò w. PM lan la pou 7 fevriye 2024. Efektivman. Gen moun ki pa lan pouvwa dirèkteman, men endirèkteman yo la. Bon mezanmi, mesye dam, si m di nou sa. Mwen kòdonatè jeneral. Gen de nan reyinyon m ap patisipe, kòm gen de bagay m pa ka, sekrè deta. Moun ou pa ta panse la wi. Ou konn sa, m pral di w yon bagay byen. Gen de seri moun ou wè ki nan radyo k ap di w kon a PM Ariel Henry, yo fè sanblan ap pale PM Ariel Henry mal. Yo di w yo p ap bay kòb ankò nan manifestasyon. Yo p ap bay bann rara kòb nan manifestasyon. Ou wè gon janm gon manifestasyon pran. Yo di w mwen gen zanmi m nan k ap kore PM Ariel Henry, m pa pral deranje sa. Pa egzanp, si m byen avè w, mwen nan PM Ariel Henry. Sa w bezwen nan fwape PM Ariel Henry? Depi m jwenn yon bagay, m ap ba w ladan. Tou senpleman ou pa kapab afiche w a PM Ariel Henry, ou fè sanblan fè ti pale. Men pa gen anyen non mezanmi, nou mèt kwè Eskwad Demokratik wi. Tout moun nou ta panse ki te kapab mete manifestasyon nan lari, tout nan pouvwa wi. Kiyès ladan yo? Kiyès ladan yo? Hein? Kiyès ladan yo? Ou vle m site non? Wi, site anpil non pou mwen. Bon, m p ap site non. M p ap site non. M p ap site non. Men, menm malgre m p ap site non, men m ap di sa. Eskwad Demokratik kontan anpil lè l gade li wè SDP nan pouvwa. E SDP, se, e n ap mande avèk PM Ariel Henry pou l bay SDP yon lòt konsiderasyon. Paske fòs SDP pote nan pouvwa, sa rann PM Ariel Henry trè konfòtab. Se sèlman SDP ki te kapab mete manifestasyon nan lari a. Se sèlman SDP ki te kapab fè genyen gwo manifestasyon. Enben jounen jodi a, SDP anndan pouvwa PM Doktè Ariel Henry a, nou menm etanke patizan PM Ariel Henry, nou tèt frèt! PM Ariel Henry la pou 7 fevriye 2024. Se PM Ariel Henry k ap òganize eleksyon. E nou menm onivo Eskwad Demokratik, mwen menm, Paul Géo Jean Baptiste, si m ta wè se ta PM Ariel Henry ta kite pouvwa, bay atoufè, dilè dwòg, machann katouch, machann zam yo, m ta pito touye tèt mwen pou m pa patisipe nan eleksyon machann zam pral fè. Se PM Ariel Henry ki dwe òganize bon jan eleksyon pou 7 fevriye 2024.